Bonjour, bonsoir mesdames et messieurs, se avèk anpil chalè nou kontan antre lakay ou yon lòt fwa jodi an pou nou pote yon lòt nouvèl videyo pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi an, nou pral pale w de grenn zaboka, ki maladi ou kapab trete ansanm avèk grenn zaboka. Men avan tou, si se pou la premyè fwa ke ou tonbe sou chanèl sa, n ap mande w pa ezite abòne ansanm avèk chèn sa, klike sou ti bouton notifikasyon an, sètadi ti klòch lan, sou tout pou w kapab resevwa tout notifikasyon nou yo an premye. Zaboka se yon fwi ki ekstrèmman bon. Nan jou avan yo, nou te pale w kijan w kapab use anndan zaboka, sètadi chè zaboka pou w fè yon ji ki te kapab bon pou kò a. Jodi an, nou pa vin pale w de chè zaboka, nou vin pale w de grenn zaboka, sètadi sa yo rele zo zaboka, grenn zaboka. Ki jan de maladi ou kapab trete ansanm avè l, paske grenn zaboka li gen anpil benefis. Le pli souvan lè nou menm nou fin manje zaboka, nou pran grenn zaboka nou jete l. Enben jodi a m vin di w non, grenn zaboka ou gen plis pase 15 maladi ou kapab trete ansanm avèk grenn zaboka. Kòman ou pral trete maladi sa ansanm avèk grenn zaboka, se sou fòm te, nou pral esplike w kijan ou kapab fè te ansanm avèk grenn zaboka pou l kapab itil ou pou apeprè 15 a 17 maladi sa yo ke nou pral di w ke li bon pou li an. Premye bagay e grenn zaboka a fè, se kòmsi ou gen chit e kòmsi cheve w ap tonbe, ou fè te ansanm avèk grenn zaboka, l ap ede w kòmsi pou l ede cheve an rete djanm, pou cheve an pa tonbe ankò. Si toutfwa cheve w mal pou l pouse, li mal pou l grandi, grenn zaboka a tou, li bon lè w bwè te grenn zaboka, li ede cheve an pouse. Konsa tou, si w gen kap nan cheve w, ou konsome te grenn zaboka a tou, li amelyore sa, li redui kap yo nan tèt ou. Si toutfwa ou gen move kolestewòl, w ap konsome grenn zaboka tou, te grenn zaboka, l ap ede w ansanm avèk move kolestewòl ou an tou. Lòt avantaj ki genyen lè w bwè te grenn zaboka, li ede w amelyore sikilasyon sangen ou. Kòmsi ou menm ki gen difikilte pou san ou sikile byen, ou konsome te grenn zaboka, l ap ede ke san an sikile nan venn yo byen, nan atè yo byen. Si kòmsi ou se yon moun tou ki soufri tansyon wo, ou konsome te grenn zaboka, l ap bon pou ou paske l ap desann tansyon an nan nòmal li. Ou menm tou ki soufri maladi sik, ou konsome te grenn zaboka tou, l ap bon pou ou tou paske l ap regilarize sik lan nan san w. Te zaboka a bon tou pou regilarize entesten w ansanm avèk kolon w. Tankou ou menm ki gen pwoblèm pou twalèt kòmsi ou gen e ou santi kòmsi ou gen difikilte pou twalèt, ou bwè te grenn zaboka a, l ap ede w nan sans sa. Lòt bagay ki plis enpòtan, gen de seri de nan medam yo, le pli souvan chak mwa lè yo pral gen règ yo gen gwo doulè, kòmsi se anpil pwoblèm. Ebyen te grenn zaboka li menm, li ede w ansanm avèk twoub mansyèl sa ke ou konn gen chak mwa, kòmsi chak lè ou pral gen règ ou, swa ou santi anba vant ou ap fè w mal, ou gen gwo doulè, enben si w konsome te grenn zaboka tou, l ap ede w nan sans sa. Te grenn zaboka, li se yon bon anti-enflamatwa, kòmsi ou ta gen kèk bagay ki anfle nan kò w, ou ta gen kèk bagay ki anfle anndan w, ou bwè te grenn zaboka tou, l ap pèmèt li dezanfle. Lòt bagay te grenn zaboka a fè li menm, se kòmsi ou konsome te grenn zaboka anpil, li ka pèmèt ke ou rete jèn, li rajeni selil ou, kòmsi ou mèt gen gwo laj, ou toujou rete jèn. Te grenn zaboka a, lòt avantaj li gen ladan l, li ogmante sistèm iminitè w. Kòmsi lè l ogmante sistèm iminitè w, nenpòt ti vye grip, vye tous ki vini, vye viris, bakteri, vye hongos ki vini, li p ap ka atrape w osi fasil. Li menm li la, li remonte defans ou, li ede kò a konbat ansanm avèk vye bakteri, vye viris. Lòt avantaj ankò te grenn zaboka li menm li gen ladan l, li amelyore dijesyon. Ou menm ki gen pwoblèm pou dijere nenpòt sa w manje, kòmsi se pwoblèm pou l rete sou estoma w, anben nou konseye w pou konsome te grenn zaboka. L ap bon anpil pou ou, l ap ede w amelyore dijesyon w. Lòt avantaj te grenn zaboka li menm li gen, li ede w prevni enflamasyon nan entesten w. Si gen de seri de moun, le pli souvan yo konn al kay medsen, medsen di yo ke entesten yo anfle. Enben, te grenn zaboka, lè w konsome li, li enpeche sa, li prevni w kont sa pou entesten w pa anfle. Lòt bagay ankò te grenn zaboka li menm li konbat, li prevni fòmasyon timè. Kòmsi gen de seri de moun la yo toujou di yo. ok, ou menm lè w al wè medsen li rive di ok ou gen timè nan tèt. Enben se kòmsi w ap konsome te grenn zaboka, li anpeche ke timè ou gen fòmasyon timè ki fèt nan kèlkeswa kote nan kò w lan, pa fòseman nan tèt ou sèlman. Tankou tou ou ta asmatik, ou pran ti te grenn zaboka w l ap ede w anpil nan sans sa. Lòt bagay te grenn zaboka li pèmèt, li prevenir maladi kadyovaskilè yo, kòmsi ou menm, kòmsi w al lopital yo di w sa w gon pwoblèm nan kè w, ou pran ti te grenn zaboka w, l ap ede w nan sans sa. E kòmsi, menm si w pa ta gen pwoblèm nan kè tou, ou pran ti te grenn zaboka tou, l ap prevenir maladi kè yo tou. Ou menm ki gen pwoblèm nan atikilasyon w kòmsi nan koub ponyèt ou, jenou w, kòmsi yo anfle, yo toujou ap fè w mal, ou konsome te grenn zaboka tou, l ap diminye doulè atikilasyon sa yo. E lòt bagay ankò te grenn zaboka li menm li fè, li ede w pèdi pwa. Kòmsi si w gwo ou ta renmen pèdi pwa, ou kapab konsome te grenn zaboka. E lòt dènye bagay ankò grenn zaboka li menm li fè, gen anpil moun ann Ayiti ki soufri ansanm avèk bagay sa, se sa nou rele asid lan. Tankou ou gen asid ki monte sou lestomak ou, kòmsi nenpòt sa w manje se pwoblèm, ebyen nou konseye w konsome te grenn zaboka. L ap vrèman ede w nan sans sa, ansanm avèk asid sa, l ap soulaje w ansanm avèk asid sa. Kòman ou pral prepare te grenn zaboka sa? W ap fin manje anndan zaboka, w ap pran grenn zaboka, w ap retire po ki sou grenn zaboka dabò, aprè sa, w ap pran grenn zaboka, w ap pran yon graj, w ap graje l. Lè w fin graje l, w ap pran poud e kòmsi malibawou an, w ap mete l nan yon kastwòl, ou mete yon lit dlo sou li, epi ou mete l bouyi omwen 15 minit. Aprè lè l fin bouyi, w ap pase l nan paswa pou retire ma ladan l. L ap vin ba w yon dlo ki apeprè koulè mawon. Aprè sa, ou kapab adousi l nan fason ke w vle, swa yon ti myèl ou dimwens yon ti stevia. Men si w ka bwè l konsa tou san adousi an, li ankò mye. Se tout ti videyo sa nou te pote pou ou. Pa gon kantite de jou ou kapab pran l, ou kapab fè l jan w e nenpòt ki lè, men sèlman w ap pran l le maten a jen. Pa gon kantite jou pou pran l. Sèlman nou ba w benefis yo, ou menm ou kapab pran l nan kantite lè ou menm ou santi, men pa eseye egzajere, menm si nou di w pa gon yon kontwòl ladan l, ou pa fèt pou w egzajere ladan l. Ou ka pran l le maten a jen sèlman. Mèsi, se tout ti videyo sa n te pote pou ou, nou ap avè w pou yon lòt videyo, a la pwochèn. Pa bliye like, pataje videyo sa ansanm avèk yon zanmi w, konsa w pa janm konnen si w pa al itil li. Mèsi, se tout ti videyo sa n te pote pou ou, nou ap avè w pou yon lòt videyo, a la pwochèn. Pa bliye like, pataje videyo sa ansanm avèk yon zanmi w, konsa w pa janm konnen.